Chè, m te wè bagay la deja menn. Eksperyans mwen, Pòtoprens, m wè se kontak, ou konprann, se, kòman m te ka di sa, epi fò w prezan, nèg yo toujou gen sa nan tèt yo. Tankou, ou wè lè w bò isi, w ap wè, kòmsi 45 minit pou al yon kote, inèdtan pou al yon kote, pa anyen. Men, depi nèg la gen dwa panse a 45, li di konsa, ah shit man, nèg yo Jakmèl. Yo, brother, 45 minit, inèdtan, hein. Nèg la di konsa, ah shit, nèg yo Jakmèl. Kòmsi nèg la gentan retire w nan plan l. Ou konprann? Paske depi l panse avè w, l di, ah nèg yo jis Jakmèl. Tankou nèg la gen dwa pral frape yon bagay aswè a la. Ou konprann sa m di w la, nèg yo di, ah. Sa se youn rezon. M te toujou la. E sa fè, Ti Bouton se youn nan nèg ki trip sou mwen anpil. Li konn wè m minwi Chavannes, li di, ou lage, ale w ale la. Donk, m te, Robinson, m sanble kòb mwen. M sanble kòb lekòl mwen. M sanble kòb lekòl mwen, depi wikenn nan rive, lè sa m potko abite, m te fin abite Pòtoprens tou wi. M konnen, m konnen, m konnen. Lè m sanble kòb lekòl mwen, si m pa ka pran otèl, m gen Davidson, Dave Wizy. W ap pale Wizy, yeah, yeah. Magloire, Wizy Magloire Ambraz, ki se fanmi m, m lakay Wizy. Ok. Depi w wè kòb mwen pa kont m fè gwo kote yo, m lakay Wizy. Ay, lè w sou otèl yo, lè w gen randevou a medam yo, ou pa vle yo vin nan Chavannes nan pou nèg yo pa wè mennaj yo. M konn kou a tou wi, m sou menm. Ou konprann, m nan Wizy, n ap vire. Men m te toujou fè l konsa, m konekte avèk nèg yo, ou konprann sa m di w lan, e vann vizaj mwen tou antanke yon atis tou. Ou konprann, vann, tankou lè gen vant siyati, tankou whatever, vant siyati gen, m toujou pull up, ou konprann, nou la, n vin achte CD, n la, n fè foto, n bagay, ou konprann sa m di w lan. Epi, se konsa, kreye koneksyon yo. Epi depi nèg la santi w la, nou tout la nan kapital la. Gon lè e nèg Chavannes ou ye monchè. Gon lè yo kap di, yo kap di, bon gon lè gon nèg ki di misye nan zòblòd Robinson. M di a monchè ou wè nèg la abiye a nèg yo. Pa bliye, gon epòk nèg yo pa konprann menn. E sa fè m vle tout moun follow paj sa yo si, pase nou menm se dokimantè nou fè avèk jèn atis yo. Gon epòk tèlman m wè F lan zòn nan souvan, e depi Izolan ba w nèg respè, respè, tout nèg yo ap ba l respè tou. Yeah, yeah. Pase depi Zo a ba w lisans lan, tout nèg yo ap ba l respè. Kounye a Landy, kisa k pral vin fè kasi gwoup la menn? Monchè, kasi gwoup la, premye bagay ki pral vin fè li, se ke apre Kè Nou Lib. Paske apre tèks mwen an, nou fè yon bon ti tan malgre n ap fè mizik, yo potko ka mache, yo potko ka mache. Men lè n vin soti Kè Nou Lib, Kè Nou Lib rekraze peyi a ankò. Men pral vin gen fenomèn e ki te pase resaman la. Bon, li pa resaman la, non, fenomèn ki te pase a, maladi an kote tout moun. Ok, w ap pale kovid la. Kovid lan vin tiye nou. Paske lè nou vin avèk Kè Nou Lib, nou fè videyo a, Kè Nou Lib soti ankò, Kè Nou Lib tout, gade, mizik la tou blow up. Epi nou kòmanse ap jwenn de moun k ap fè kontra ansanm avè nou. Pou Okap, Okay, bagay sa yo. Epi nou kontan, nou pral rebalanse ankò. Epi kovid vini, bagay la chavire. Kounye a, de la etan, lòt nèg vin, ou konprann, nèg ap grandi tou, nèg vin gen lòt bagay y ap fè, ou konprann, nèg vin agoch, nèg vin adwat, ou konprann, nèg ap vwayaje, nou gentan gen youn nan nèg nou yo ki al, ki Kanada, ou konprann, ki bagay, epi konsa, konsa, konsa. Epi, e konsa, e menn. Kasi la fèt. Kounye a, an nou di, kilè definitivman ou pral kòmanse karyè solo a? Pase li te F the Winner. Èske imedyatman ou di ou pral lanse karyè, ou chita a nèg yo, ou di, mesye, m santi bagay la, on ti jan bagay men m vle kontinye. Pase pa bliye, chak gwoup gon nèg k ap pi devan. Chak gwoup gon nèg k ap an avans. E chak gwoup tou gon nèg k ap di, a mesye, m santi a laj mwen vini la bese an fonksyon de responsabilite m genyen, m gen dwa chanje bagay yo. Èske lè ou pral fè solo a, ou te chita pale a nèg yo pou nèg yo sipòte pwojè sa? Monchè, solo a, li te tou, li gen tout disiplin li ladan l. Se sa k fè premye pwojè m pa t vrèman bagay paske m pa t gen aksè, gwoup la potko bay ankenn nèg aksè pou yo te jwe, pou yo te pèfòme, yeah, pou yo te pèfòme mizik solo ke yo te fè. Sa se kondisyon gwoup la, nèg yo t ap aprann, sitou sou Rockfam Barikad, ou konprann, yo t ap met ti prensip, ou konprann, pou evite si m afiche, gwoup la afiche tou, ou konprann sa m di w lan? Oubyen yo pa vle pran gwoup la, yo jis pran m sèlman, oubyen yo pran yon lòt nèg sèlman, pou evite bagay sa yo, nou te mete de prensip. Men lè m ka di m vreman lanse solo a, se sou pwojè k rele Nova a, 2022, si m pa twonpe m. EP a, yeah, EP sa. Yeah, sou EP a. E lè sa a, m mete tout afè m, m monte ekip mwen, ou konprann sa m di w lan, e m lanse m vreman. E m te kòmanse ap jwe tou. Ok. Kounye a, an nou di, Jakmèl, kòman Jakmèl te resevwa pwojè sa? Monchè, li te byen resevwa l menn. Li te byen resevwa li, te byen resevwa l. Pwojè a se yon pwojè ki te mache, ki mache anpil. Ou konprann, nou aprann anpil tou. Paske pwojè sa aprann m anpil bagay, se pwojè vrèman m te dèyè l, nou t ap pouse l, nou mete kòb nou ladan l, nou fè tout bagay. M pa menm bliye pwojè sa. Gen youn nan mizik yo, kote ke Robenson, lè sa m ap panse pou m kite a pye, paske nèg gwo atis bagay sa yo, pou nou kite a pye, epi m al envesti yon 5000 dola ameriken nan youn nan mizik yo pou yon kesyon videyo, epi ki pase Fly. Bon, sa yo se yon pwojè k aprann m anpil. Enpòtan. Kounye a, an nou di pwojè sa se youn nan pwojè e nèg yo kounye a la, kilè nèg yo pral vin aksepte definitivman FD Winner ou konn sa w ap fè a epi bagay la ateri? Monchè, lè m lage, lè m soti pale, lè m soti pale avèk Thembergy, bon, m p ap gon karyè solo san m pa pale de, san m pa di Moulè, san m pa met respè sou Moulè, Moulè 509. Ou ap pale Milè afè pa nou. Sa e on manadjè, sa se on bòb tou, sa on gran may wi. Moulè 509, misye se on nèg ki apresye m, vreman apresye m, epi misye di m yo, kòm mwen ap travay yon seri de atis, gon seri de bagay m konsyan ke m p ap ka al antre ladan, m p ap ka fè pou ou, men m apresye yo anpil anpil. Misye se nèg k ap ouvè pòt, ou konprann sa m di w lan, misye gon atis, misye rele m, li di m, yo, m ta renmen w fè yon mizik a Thembergy man. M fè pale a Thembergy, nou fè videyo l, nou antann nou, nou fè yon pwojè 50-50, ou konprann sa m di w lan, nou fè videyo l, nou lage, pwomosyon, mizik mwen ap woule nan Sky, mizik mwen kòmanse ap woule tout kote, chofè moto, misye ap envite m nan baskètbòl 75 an. Ok, bò kay pè a. Yeah, yeah, yeah. Yeah, fas a Ti Bouton, mwen menm lòt nèg, ou konprann sa m di w lan, mete m nan game. Se tout sa yo kontribye nan karyè solo m. Avèk Vlad Enjoy, Vlad Enjoy, lè Vlad Enjoy pral envite m nan mizik li te fè pou Ayiti an, Vlad and Friends. Bagay sa yo kote gen tout atis yo, se la tou m pral konekte a yon seri de nèg. Vlad la yon dènye, Vlad la yon dènye aksyonè, wi. Mwen Vlad ap chante mizik. E nan ligne, e toujou menm ekip Bob wi. Ou konprann? Toujou menm ekip Bob wi. Non, non, Bob a tout entèlijan wi li. Nèt, nèt. Bon, fò entèlijan tou. Paske misye te, on lè misye di Bob. Si Bob pa t mouri papa, 45 t ap lwen lwen. Lwen lwen, lwen lwen. On lè misye di Bob, on lè misye di Bob konsa, Bob, pa sezi non papa. Pase ou wè ti tan sa la, m ka di e dènye ti moman m nan rap kreyòl wi. Apre sa la, e w ap wè m devan djaz gwo konpa la epi m vwayaje, m ale. Bon, mwen janm ka konprann mwen Vlad k ap chante devan yon gwoup konpa menm menm sa. Brother, Vlad te di l m pa menm kwè menm. Epi, respekte sa k nan tèt on nèg menn. Oh non, mwen menm, Vlade afè pa m, m voye salye misye, menm si nou pa baz, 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 men Vlad se yon nèg mwen respekte anpil, m te fanatik Vlad nan yon epòk. Ok. A lepòk misye te nan rapwoche, m te fanatik Vlad Enjoy, paske ou pat ka pa renmen Vlad menn, paske sa misye ap fè yo, misye konn sa l ap fè a, misye konn sa, a vle di mwen menm mwen gen yon ti Vlad nan mitan, menm si mwen menm m konnen m vin update, paske se yon Wi, ou vin fè afè pa w tou. Men Vlad se yon nèg sipè entèlijan. Misye te gentan di nou l pral chante devan yon djaz konpa. Wi, misye di nou li bay rap la men konbyen tan l ba li. Apre sa n ap wè l devan, pa etone, pa sezi, n ap wè l devan djaz, epi men kòman bagay yo ap fèt. Epi baton. Kounye a la, kote lòt nèg yo menn, sa yo fè? Monchè, nèg yo la, nèg yo la, gen Douje tou ki konn, ki te konn lage mizik tou. E gwoup lan tou se pa yon gwoup ki kraze, ofisyèlman gwoup la pa soti kraze. Pase, ann di sa gen 2 zan depi nou te jwe Nouyòk, sa gen 2 zan depi nou te jwe Nouyòk, nou fè yon bèl fèt Nouyòk. Tout nèg yo bò isi a kounye a? Wi, nou tout la avèk yon grenn nèg ki Kanada. Ok. Kounye a la, an nou di ou lanse karyè a, ou te F2 Winner, kounye a ou pral F2 Goat. Pase m konn F2 Goat la, Pretty Boy, cheve w vin pi long, ou kòmanse fè spò kounye a la. Kisa, kisa k fè chanjman sa? Poukisa w chanje la? Poukisa w chanje non an? Monchè, non an chanje pou plizyè rezon menn. Non an chanje pou plizyè rezon. E premye rezon an se legalizasyon. Ok. E m pa konn, gen dwa e mwen menm ankò paske fanmi Winner a se mwen ki kreye l. Ok. Tankou DJ Winner se mwen ki ba l non Winner a. Ok. Kot misye, kot sa, kot misye? Misye la, misye la. Misye pa lwen m la. Misye pa lwen m la. Sa e ekip mwen? Wi, wi, wi. Ou konprann? E Da Winner, yon pakèt Winner se mwen ki t ap kreye pou fè bagay la parèt yon fanmi, ou konprann? Pou, men, gen lè, m pa konn si DJ Winner oubyen kiyès ki legalize anvan m nan sans. Ok, sa vle di, lè w ale yo di w, lè w ale, non, yo di non an gentan achte deja, ok. Yeah, m pa vin ka, sa se youn. Answit tou, m te nan yon kontra ki yon ti jan difisil. Ok. Mwen pa vrèman pale sou sa paske m pa t vle l pran touni kòmsi Pou moun yo konn pale anpil nan medya, m pa vle sa. Paske misye se yon nèg m still gen tout apresyasyon m pou li, tout ekip misye a m apresye anpil. Roody se atis pa m, ou konprann, m apresye anpil, ou konprann, e manager a tou se afè pa m. Donk m te gen yon kontra ki pa t twò byen, ki pa t oke ansanm avèk nèg yo. Epi m t ap soti ladann, sa tou te ka yon kondisyon tou. Kounya la, kounya case close, ou pa nan bagay sa ankò? Non, non, non. Ok, n ap di tout moun, n ap di tout moun, men please, m vle moun yo follow paj sa yo. Sa vle di, lè w vin nan show sa, si w apèn branche, ou branche Hip Hop Street, jodi a m gen avè nou F the Goat, si ou se nan game lontan, w ap konn 45 Soldier. Ou sòti plizyè mizik a siksè, man. E paske gen moun ki wè w diferan, paske gen moun ki, paske chak gwoup toujou gon nèg k ap toujou kontinye travay la. E chak gwoup tou, toujou gon nèg tou ki ti gele, ki tout kote, ki tout kote. Èske kounye a la, karyè solo a, li vin on ti jan plis fasil pou ou? Paske gwoup la, pou mennen tout nèg sa yo dèyè w, bagay la pral on ti jan difisil. Èske ou santi karyè solo a li te on ti jan on pwa lou oubyen fò w te kontinye rèv Bob la, menn? Monchè, rèv Bob la, m still vle kontinye l, menn. M still vle kontinye l, e se youn nan rezon ki fè mwen menm m pa janm kanpe. M pa janm kanpe. Paske m konnen, misye whatever sa k ta rive a tou avèk 45 sa ka rive. Paske e pa tout nèg yo ki te la pandan Bob te, pandan Bob te la gen nèg ki te gentan kite tou. Ou konprann sa m di w lan? Men m konnen mwen menm pèsonèlman, li pa t ap janm vle m kanpe. Ou konprann? Donk men m still vle reyalize, kontinye a rèv la avèk 45 malgre karyè solo m, ou konprann? E m panse tou, tout efò m, tout sa m ap fè la yo tou, l ap itil tou si ekip la ta vle rebalanse ankò pi move toujou, m panse ke l ap nan avantaj yo tou, kenbe mwen menm nan ke m toujou ap kenbe a tou. Ou konprann? Enpòtan. Chak atis gen move gen bon moman men. M konnen 45 son nèg ki gwoup sa pase anpil mati men. So gen 2 vye moman pase gen m konnen, m pa konn si e sa m konnen ou pral eksplike, 2 vye moman ou pase ou di shit man, gon lè Bob rele m Bob di Robinson genlè n ap bay bagay sa vag wi nèg yo ap bòykote nou wi, gen tout bagay nan bagay la wi. Kounya la èske ou gen 2 moman, èske ou gen 2 kèl sa k moute, ki sa k moute nan tèt ou? Monchè, gen bagay, ou konnen nèg grandi, gen moman li p ap evidan pou m di l ankò. Enpòtan. Kòmsi mwen konnen tout sa l ka kreye, ou konprann, mwen konnen tout sa l ka bay, li p ap evidan ankò. Men gen de lòt moman, e, men ki te vin rann nou, ki te rann nou fò, ki te toujou moutre nou, tankou nou menm, e tankou ògèy CR7 la. Kòmsi se kòmsi lè nou rive yon kote, ou tonbe ap fè bri, ou kòmanse ap di tenten an, nou menm nou konn kote nou pral pran. Nou konnen depi mikwo a nan men nou, n ap pran kanmenm. Enpòtan. Ou konprann? M panse ke yo krache sou nou anpil kote. N ale, tankou Kafou, kot plas 18 lè n al la premye fwa nan vant siyati albòm Kalib la. Yo di, a, ti tenten sa yo, bay ti tenten sa yo fè sa y ap fè a non. Ou konprann? Epi pa la swit, lè nou vin moute, epi tout done chanje. Moun yo wè sa n delivre a, n delivre l tèt chaje. Tout done chanje. E m panse move moman an tou, l ap rete lanmò Bob. Ok. Sa e sa yo nan gwoup la te pran. Epi l ap rete de bagay tou, tankou m te di w talè a tou, ke m pa deside vini sou yo ankò, ki pa evidan. Ok. F the Goat, pou listwa e pou laverite, èske si w ta, kèt kesyon sa pral fè twòp pale anpil, fò m oblije poze l kanmenm. E ki gwoup ou panse, apa de Hatman, ki te ka fè challenge avèk 45 nan epòk la? Monchè, nan epòk la, e si n ale 2015, pa egzanp, sa se yon lòt moman ankò, e m te santi travay ke nou t ap fè a, e m ap big up, m ap big up Carel tou, ki te vin avèk Plezi Kanaval, 2015 kote 45 nomine, mwen menm antanke, m nan 2 tablo, m avèk 45, epi mwen menm tou antanke pwodisè tou, pami Fred, e M-Mix, G-Dolph, ou konprann? Epi te gen 45 nan lòt tablo. So, sware sa, se yon sware ki make m anpil, kote m chita avèk tout nèg yo nèt, kòmsi m santi sa m ap fè a, ou konprann? Izolan sou kote m, Michael Durand, ou konprann, Roberto, Shabba, e nèg Rockfam yo, tout nèg nèt. M te kòmanse santi sa n ap fè a. Ou konprann? E li te vini, li te vini, e li te vini, tankou m te di w, li te, yon lè l te zatrap 45, Apre sa, li vin, lè nou vin tèks mwen, bagay sa yo, te gen di pwen pa m tou, te gen moun ki t ap toujou ap mete Haitian Vibes, 45, bagay. Apre sa, li pral vin 45, yon ti kras Blood Camp, bagay sa yo. But men, à vrai dire, nou menm, e pa t konpetisyon sa ki te janm nan tèt nou. Ok. Ou konprann, e pa t konpetisyon sa ki te janm nan tèt nou. Nou te jis ap pouse, ap pouse. Men ou konnen kòman bagay yo ye, depi nèg, depi t ap fèt, mizik ap fèt, medam yo, se tankou te di m talè a se pwoblèm. Ou konprann sa m di w lan, e m manke pran baton a plizyè repriz. Si w wè m pa t konsa nan Chavann, si w wè m pa t konsa nan Chavann, m t ap pran baton. Sa pase. Mako t ap fè kale m. Poukisa? Si w wè m pa t konsa nan, wi, paske on Mango's Lounge, m sonje n ale, epi genlè gon nèg ki di misye masisi. Ok. Epi men genlè nèg la te tou pre nou an. Kounye a youn nan nèg cho misye yo, yon piti wouj ki te toujou konn avèk misye, li genlè di Mako se mwen menm. Ok. Kounye a la, m vin yon sib. Men kòm nèg yo toujou, lè yo wè, lè yo pull up Chavann, yo toujou wè m. Yo toujou wè w, ok. E m, e pa kòmsi wè m antanke gratè, m toujou, ou konprann sa m di w lan? Ki fè gon kalma. Ok. Epi, yon lòt bagay ki pral rive ankò, epi gon pwogram misye ap fè, e m pa sonje si se Le Vive Voix, m pa sonje ki bò pwogram nan ap fèt. Epi, misye gen fan base li, gen ti fanm, gen bagay, li toujou voye VIP ba yo. Ok. Epi gen youn nan medam yo, epi gen youn nan medam yo di misye nan jou a, e 3 VIP pou voye. Men misye pa konn lòt 2 moun yo kiyès k ap ladan. Men lòt 2 moun yo m te ladan tou. Kounye a la, yon twazyèm pati ankò, m pral jwe festival BBC. Epi m t avèk yon moun ki sot Brooklyn. Ok. Epi pandan nèg yo ap antre, epi m wè manzè voup li koube tèt li. M di manzè sa w gen la bagay sa yo. Li di m wo, m te kite a Mako m pa t di l sa. Kounye a moun nan e moun ou li ye? Kounye a nèg yo pa ka mwen menm sa. Kounye a lè nèg yo vin kwaze avè m Channmas, nan kanaval Channmas, kounye a yo ap gwosi kòmsi pou yo ta pran m. Paske yo pa ta ka pran m anba Chavann nan, nan bas la. Kounye a pandan y ap m pa egare. Epi Simi te avè m, Simi te avè m, nou gen Kato, tout yon pakèt lòt Dichet ki te avè m. Alepòk Dichet lan potko gwoup. Non m konnen, m konnen. Nèg yo, pa gen nèg ki. Paske premye mizik Dichet la m sou li. Gen nèg ki pa konn story sa. Premye mizik Dichet la m sou li. Mizik sa pa t sòti? Mizik la pa t sòti, li pa t gentan sòti. Paske te gon nèg ki tèlman kraze mizik la, e misye pa nèg ki te nan gwoup Dichet la lè l vin fèt. Misye rele Aska, m pa janm bliye non misye. Misye rele Aska. Misye te konn rap anpil. Nèg yo tou pa sòti mizik la. Mizik pa soti. Kounye a nèg vin nan pa jwenn plas, nèg bezwen fè plis ba, nèg bezwen fè plis bagay. Bagay epi mizik tou pa soti. M pa janm bliye sa, ya. Monchè e konsa. E konsa bagay la. Sa vle di, mesye nou gen repitasyon sa wi. Nou frape anpil mennaj nèg Pòtoprens wi. Monchè game nan, ou se yon bagay konsa l te ye. Ou konnen nou jèn, w ap vini, ou konprann sa m di w la. M panse tout moun pase etap sa yo menn. E medam yo tou, medam yo pa t kè tou, medam yo e game y ap fè yo menm. Non, gen yon bann medam tou, e madanm a tou wi. Kote bagay la ye la, Medam yo ye. Moun fò yo mennen. M kwaze yon fi sou cha barikad la dimanch sa, lòt dimanch m wè l sou cha Rock Fam nan. Fò yo mennen. Li di, lè m di, oh, li di ou pa pè, li di oh Benson de plezi m ap pran, kite mele ba nèg yo. E s on reyinyon Fred fè avè nou sou sa. M pa janm bliye l tou. Fred di, Bob, fò w oke a nèg yo wi. Ou konnen, moun ap toujou kouri sou nèg yo. Ok. Fò nou pale, fò n di nèg yo, fò yo gen metòd yo. Yo pa ka ap fonksyone a tout moun. Epi ou menm Bob, ou menm ou son ti jenn gason tou. Fò w konnen se ou k ap dirije. Lè yo vini, fò w pa foure kò w ladan ou menm. Bon, kounye a la, an nou di, èske gen de moun ki, chak moun bay opinyon pa yo. Èske ou panse se 45 ki te pi gwo gwoup nan Jakmèl la nan epòk sa a? Bon, e pa, ann di e pa Jakmèl. Ayiti, Ayiti rive yon moman vin pa gen twòp gwo gwoup, vin pa gen gwoup rap ke sa. Ou konprann sa m di w lan? M pa ba w manti, dezan anplis nou te kenbe jan n te kenbe a, li t ap nwa sur blan, li pa t bezwen mwen ki ta pral di l kounye a non. Ou konprann sa m di w lan? Paske nou te kòmanse ap fè sa yo, apre Rockfam, Barikad, lòt gwoup yo, tankou Blood Camp pa egzanp, apre Swag Bitch Party, moun te kòmanse pa jwenn Blood Camp menm jan ankò, vin pa gen Zatrap ankò, ou konprann sa m di w lan? Epi nou menm, menm si se plis Jakmèl, men nou menm nou te toujou kenbe. Ou konprann? N ap soti kanaval, dènye kanaval nou la se 2022. Ok. Fè gwo bagay, mèt Barranquilla, tout kote, tout moun wè l, tout imaj ap prale, ou konprann sa m di w lan? M panse ke e li mèt rebalanse whatever sa, nou pap lwen non nan lis la. N ap jere ba yo. Wi, wi. An nou di, ou son nèg ki fè game anpil, si yon moun nan game konn F toujou tout kote men. Pa bliye ou asiste evolisyon trap la. E ou asiste bagay sa ap grandi devan w, ou te a nèg yo, ou te nan trap la, ou te mizik la, ou te ladan. E tout pwojè w sòti yo, m wè ou just pa fokis de trap sa, ou just toujou rete otantik. Èske se yon bagay pèsonèl ou fè, ou di kèt, paske ou te gen dwa dilè, ou te gen dwa trapè, ou just pa dakò sa, men ou ba tout nèg yo respè, nèg yo hang avè w, m toujou wè w nan baz a nèg yo. Èske se yon bagay pèsonèl ou di kèt mesye, nèg sa yo m konnen yo, men mwen menm mwen se yon nèg k ap rete otantik, se bout rap la m ap ba yo, m ap ba yo bout rap la. Monchè, tankou w te di l talè a, m pa vreman, m pa vre, tankou lè m di w sa w te di a, se kòmsi m pa kouri, m pa yon moun ki kouri dèyè mòd lan. Oh yeah yeah. Paske m konnen m p ap pase mòd. Enpòtan. Ou konprann? Sa m ap fè, e youn nan rezon GOAT la vin vini tou. Se paske tout sa m gen m fè yo, y ap rete bon de tou lè tan. Ok. Tout mizik mwen w ap gen pou tande yo, nan nenpòt tan w al tande yo a, y ap rete fresh, y ap rete bon toutan. E m pa yon moun ki kouri dèyè tandans. Ok. M pa yon moun ki kouri dèyè tandans kòmsi sa ap fèt la, m kouri m al fè sa, sa ap fèt non. M fè tout sa k nan mwen. Ou konprann? Mizik la nan mwen. Se pa sèlman rap la m fè. Tankou tout moun ap gade resamman la, m gen anpil moun k ap mande mizik konpa la wi, aktyèlman. Paske m fè 2 soti la sè dènye tan la, se konpa yo ye, 2 featuring, youn avèk Nou Dore, Jazz Vlad Enjoy la, Kòb pou genyen. Se konpa l ye, se yon videyo ki mache tou, anpil moun renmen l. M jwenn moun k ap mande m fò poukisa m pa vle fè konpa. Èske m pa bezwen lajan, èske m pa bezwen bagay, èske m pa vle fè moun plezi, èske m pa vle fè moun danse? Ou konprann? E avèk Joël Jean tou, Gade yo, ki se yon mizik ki mache anpil aktyèlman la, k ap byen mache nan Lèzantiy. Ou konprann? M jwenn anpil demann sa yo kounye a. E sa moute sou tab la tou. E se pa yon foli, si nou ka fè l. Nou ka jere bagay la. E antanke pwodiktè ankò, li pa gen okenn baryè pou mwen. Kounye a, an nou di, paske fò n pa pale de pwodiktè a, an nou di, ou fè, gen de seri de beat ou fè, e pou de seri de atis, ki beat ou fè pou yon atis, ou di, kèt mesye, a, moun mwen panse m ya e moun sa li ye. Monchè, depi nan kòmansman an, paske ou sonje, n ap gade game Pòtoprens lan, sitou game BBC a, mwen menm m te fè yon lòt gwoup tou ki rele BG, Black Kids. Pandan m nan 45 la, m fè yon lòt gwoup ki rele BG, Black Kids, paske ou konnen te toujou gen sa, nan BBC a, sitou, ou konprann sa m di w lan, e lè sa m fenk kòmanse ap pwodui tou, Gon lè m pwodui yon beat pou BG, nèg 45 yo rele m nan reyinyon. Yo di m dezòmè lè w fè beat yo kounye a w ap ba nou tande yo anvan. Yep. Si nou pa vle, w al pwopoze lòt moun li. Mizik sa rele Demi Bous. Mizik sa se youn nan mizik nèg yo te gen a siksè tou. Ki rele Demi Bous. Ya, ya. Apre sa, pa mal de nèg la, m panse dènye moman la nou pral vrèman tande paske m pa t vrèman ouvè kad la. Nan sans. Kounya la, ou pwodusè, m pa t vrèman ouvè kad la. Men nan moman la, m gen pa mal atis ke m travay pou yo, moun yo, yeah, moun yo ap gen pou tande. Enpòtan. E F The Goat, ou fè, ou nan game lontan, si yon nèg pa konnen w, gon epòk nèg yo te panse nan Chavannes ou abite, paske ou toujou la man. An nou di nou nan yon lòt game kounya la. Pa bliye m di tout moun, kèlkeswa moun ki poko follow paj sa, follow l, follow l paske pa se sou sèl paj sa w ap jwenn atis yo alèz ap pale konsa. E se sou sèl paj sa, Mika, moun yo alèz pou yo pale. Kounya nou nan, kounya la nou nan yon lòt game. Nou nan yon game entènèt, nou pa nan yon game fò w vin nan Chavannes nan, fò w kite Jakmèl pou vin ba nèg baz. Nou nan yon game tout nèg panse yo atis, depi nèg la gen telefòn, nou nan yon game ou gen dwa fin fè tout tan nan studio, epi yon zen antre mizik ou a. Nou nan yon lòt game kounya e pa radyo, ou pa ka rele Robenson, se yon tiktokè k plen follower, ou oblije, si nèg la pa zanmi w li p ap pale de mizik ou. Kòman ou pral entegre w avèk game sa? Kòman ou pral fit in avè l? Monchè, mwen m se yon bagay m fè, m fè ekstrèmman byen. Ok. E m se youn nan nèg tou ki aprann anpil, anpil, anpil. M aprann de tout nèg. Tout nèg nèt. Robinson, tout nèg nèt. Ok. Kit li se ou menm. Lè ou wè n al kalbas, n al jwe kalbas. Wi. Epòk Blaze One, n al jwe kalbas. Tout, men aprann m ap aprann mwen menm. Ok. M anndan m ap aprann, m ap gade, m aprann sou tout nèg nèt. Izolan, se yon nèg m aprann anpil, anpil, anpil de li. Se nèg nou pale anpil. E anpil fwa, m ap vin sou repons lan, anpil fwa, de nèg sa yo m ap pale avè yo, yo pa konn si atelye travay m ap fè avè yo non. Nèg tankou Kalib, toutan m avè, ou konprann, nèg yo pa janm konnen si atelye travay n ap fè non. Se peye m ta peye yo wi. M aprann anpil. W ap wè, Izolan se youn nan nèg ki te bon nan sans sa. Ok. Kòmsi se pa nèg tandans te ka just parèt mete l deyò. Yeah. Li te gen dwa fè yon lòt koup, li fè yon chwa, l fè lòt bagay. Non, Izolan, Izolan e nèg, e nèg, misye konn sa l ap fè a. Nèg pa ka devye Izolan, paske l konn sa l ap fè a. Avèk mwen menm, avèk mwen menm, vin jwenn pwen fò m se mizik. Sa di mizik la tou anndan m. Sa di m pa gen, m pa gen goumen, m ap goumen. M panse chak m dòmi m update. Ok. M panse chak m dòmi m update. E tan an vin pa deranje m, se mwen ki chwazi estrateji m pou m fè mizik kounya. Enpòtan. Konprann? Se nan, bon, la, e nan chanm mwen m ye, wè, men. Ou tou a fò la. Wè? Donk, m ka chwazi kijan pou m fè mizik la. Ou konprann? Kounya. Men, li vin pa deranje, li vin pa deranje, epi m pa chanje nan jan ke mwen menm mwen ye. Tankou bò isit la, gen yon seri de bagay moun p ap wè m ladann, se si, nou p ap wè m ladann, m toujou menm jan, m pa chanje. Yon seri de, kòmsi like, ti bagay plat lòbèy, m p ap.